Guys, kijan nou ye? Maten an m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou konnen depi bagay yo lage sou entènèt la, mwen menm mwen la pou m pote l pou nou. Kisa l ye? Se Lil Design Production ki kite Team Fedna ye la. Ebyen bagay sa fè anpil pale sou entènèt la. Anpil fanatik ap di Fedna li menm se paske l twò nayif, tout moun ki bezwen l yo fin pran l, epi yo fin pran popilarite a, yo bezwen li. Aprè sa, yo vire do yo ale. Antouka, banm kite nou ansanm avèk entwo a pou n antre nan videyo a byen rapid. So guys, jan m te di an, n ap antre nan videyo a byen rapid pou nou al li kisa Lil Design Production li menm li te di, oubyen Lil Design Production, jan ou menm ou kapab di l, sa pral depan de ou menm. Kisa l te di konsènan de Team François Fednaelle ke l kite. Ala fanm ka viktim se François Fednaelle. Antouka, an nou li ansanm. Li di konsa, mwen ekri yon mesaj sou yon gwoup pou 1, pou 2, medya Claro Media ki nan team nan gentan voye l ba li, e sa ap fèt lontan, li te konn kache pou nou, kounya li pap kache ankò paske li gen pwoblèm pa l ak nou. Mwen te fè l prive, mwen oblije fè l piblik, mèsi a tout moun ki te konn sipòte mwen, mèsi a team FF pou tout sipò nou, spesyalman Fedna, mèsi. M pa tap janm voye mesaj prive nou bay medya paske m pa gen tanperaman sa. Fòk nou ranje sa, 100 sa, nou pral toujou nan kouri paske Claro Media gen medya pa l anndan team nan. M pa kanpe feyton. Mwen kenbe tout sa ki pou mwen, mwen remèt tout sa ki pou team nan. Mwen remèt tout imaj yo avèk yon lòt reyalizatè ki nan team nan pou kontinye pwojè a. M kontan tout moman nou te konn pase ansanm yo, sakrifis yo, m ap toujou gen menm respè a pou nou, men jamè kanpe anfas nou paske nou patisipe nan moun mwen ye a. Mèsi Fedlame, Fedlovers, tout fanatik an jeneral, Fednasyon, mèsi anpil anpil. Tèt chaje guys, mwen m pa konnen si nou konprann sa ki di nan pòs la, paske gen anpil moun ki li pòs lan ke Lil Dizay fè a ki pa prete atansyon ansanm avèk li. Premyèman, m kapab di, imajine w ou te ansanm avèk yon moun, ou te ansanm avèk li, oparavan, lè ou te ansanm avèk li, te gen yon non, te gen yon remèsiman ki te konn bay, se te lwanj ki te konn ap fèt, li te gen yon glwa li te konn ap resevwa nan men w. Kounye a jounen jodi an, jan fanatik yo fè konnen, feyton an li fè sa li fini, feyton byen mache, epi feyton pa l menm kanpe, e kou feyton pa w la fini an, e lè sa ou chwazi lese pye w. Ou fè konnen ke ou ekri yon mesaj sou gwoup la pou 1, pou 2, medya Claro yo, ki te nan team nan gentan pran l voye l ale. Gen bagay fòk nou reflechi avan nou fè l. Imedyatman ou konnen ke Claro Media ki te nan team nan, ki pa nan team nan, li still toujou gen medya pa l anndan gwoup lan. Gen, ou gentan konnen depi w te voye yon mesaj nan gwoup sa, e moun pa l yo ap toujou pran l voye ba li, ap toujou gen ti pil gwo pil, ap toujou gen pale anpil anndan bagay sa. Gen bagay anvan nou fè l fòk nou reflechi, dayè nou gran nou pa timoun piti. E kounye a w fè konnen ou te fè l prive kounye a w ap fè l piblik, w ap remèsye tout moun ki te sipòte w, team Fednaelle, team sesi. Bay kisa k pase a au juste. Ok, lè w di ke ou te fè l prive kounye a w fè l piblik, kounye a w ap remèt tout bagay. Kisa k pase menm? Gen yon bagay ki pase ki fè w chwazi remèt tout bagay, ou kenbe sa ki pou ou, ou remèt imaj. Men ala fanm ka viktim se François Fednaelle. Bon, François Fednaelle ou menm, kilè w ap frape pye w atè pou mete karaktè granmoun sou ou? Hein? Pou frape pye w atè, paske lè w gen yon moun k ap travay ansanm avèk ou, moun nan vin travay ansanm avèk ou, ou kale l lajan l, li ale, ou pa nan griyen dan ansanm avèk moun k ap travay ansanm avèk ou, ou pa nan zanmitay avèk moun k ap travay ansanm avèk ou. Moun k ap travay ansanm avèk ou a, ou sipoze gen yon limit ansanm avèk li. Entèl vin travay, lè l rive, mwen peye l lajan l, mwen pa nan griyen dan, m pa nan konvèzasyon ansanm avèk ou. Fò w met yon karaktè ki strik nan ou. Se sa k fè m renmen Rutshelle li menm. Ou wè Rutshelle? Kote w fè kaka l fò w ranmase l. Li pa rete nan kòlèt ou. Li just, aprè sa ou pral di Rutshelle gen rankin bagay sa yo. No! Non, se sa l ye. Dèfwa, se karaktè w ki pèmèt moun pa ranse ansanm avèk ou. Gen de karaktè gen moun nan, yon sèl fwa pou l fè yon bagay. Ok? So, an nou pase nan seksyon kòmantè yo pou nou wè kisa fanatik yo t ap di. La gen yon premye fanatik ki di, pa okipe makak la. Mwen ta swete nou unfollow misye ni sou YouTube, ni Instagram. Se popilarite li te vin dèyè li panse li pi entèlijan ebyen ok. Se konsa moun yo ye. Depi yo bezwen popilarite a, yo vin nan manmèl la, yo souse, byen souse, aprè sa yo vire do yo ale. Fednaelle ki se manman bon kè, li toujou la pou l ap ede. M pa gen pwoblèm pou w ede yon moun. Ou fin ede yon premye ou wè w te viktim, ou ede yon dezyèm ou viktim, yon twazyèm ou viktim. Ou still kontinye ap ede tou? Kèt mesye! Mwen m son moun ki tèlman gen rankin guys, m pa kache di nou sa. Mwen m son moun ki renmen pale klè avèk senserite. On moun ou pa fè m on bagay de fwa non. Ou pap fè m on bagay de fwa. Paske mwen m sonje gen yon demwazèl m te byen ansanm avèk li an 2008. Nou fache an 2013, on bagay li te fè m. Anojou m pa janm pale a moun konsa. M pa janm pale a moun konsa non tande. Mwen fache ansanm avèk li an 2013, on bagay li fè m, on bagay li di sou mwen ki pa sa. So, m pa janm pale avè moun konsa. Li toujou ap voye salye m mande pou mwen, mwen m toujou ap mande kòman l fè. Sonje egzistans mwen. M pa bezwen nan rapò ansanm avèk moun konsa ditou, ditou, ditou. Se yon sèl fwa pou yon moun fè m yon tenten. La gen yon moun ki di konsa, mesye gade li ki panse nou se egare. Fedna ap kite bègwè. E pa manti. Mwen Fednaelle, m respekte Fednaelle antanke yon aktris. Li se aktris prefere m, se vre mwen renmen l. Men dèfwa lè l rete l twò nayiv. Li twò nayiv. Dèfwa moun pou yo ta ede a, yo pa ede l. Se vre ke bon pa ekri sou figi. So, dèfwa gen moun ki ta bezwen yon èd nan men moun sa yo, yo pa jwenn li non. Se moun ki te deja soti tèt ya ki bezwen yon ti popilarite anplis, yo chwazi ede l pou l fin moute. Kou l fin moute li ale so, kounya la li te gentan wè w pa t bon pou li ankò so, li vire do l ale, se sa k ap fèt. Gen yon moun ki di, humm, pwoblèm li fini, feyton l fini, li gen 200 K konbyen sou chanèl li kounya fò l ta fè sa. E pa manti, e pa manti. Moun yo ipokrit men moun yo engra, gad yon nasyon. E la gen yon moun ki di, nou jis ap pale de Lil, men li di yon bagay ki enpòtan wi, nan team nan. Sanble gen moun kap pran voye bay media ki rele Claro a antouka ke Fedna ouvri jel ke Fedna kraze team sa oubyen l kraze gwoup WhatsApp sa si son gwoup ki genyen pa fonksyone nan gwoup ankò ou gen nimewo tout moun si se 2 3 moun wap rele sou yon pwojè ou just ekri moun sa yo an prive ou rele yo sou yon pwojè ou fini paske depi gen team gen gwoup ap toujou gen tripotay ap toujou gen ti zen kap bwase anndan yo humm gen yon lòt moun ki di konsa map tou unfollow li tou. Mal pou wont yo, engra gwo kè kap touye yo aprè sa na di se Fed ki bloke nou lè anyen nou paka mache bann engra se konsa yo ye yo toujou bliye premye limyè ki te klere chimen yo a men si yo pa te gare limyè sa ki te klere chimen w nan m panse w ta toujou e toujou rete konekte ansanm avèk li pou l kapab toujou rete klè. Pa paske nou egare, sa vle di se pou yon sèl jou nou menm nou travay. Nou pa travay pou demen. Nou annik fin travay jodi a, nou fin vale fal, nou plen demen si Dye vle nou pa bezwen konn kijan n ap leve. E la gen yon moun ki di konsa, depi m wè bagay sa yo m santi m ta bat Fedna byen bat, li mete twòp te aransò sou tab, kounya yo panse se zo a yo ye. Moun sa fè konnen ke Fednaelle mete twòp tèt aransò sou tab, se sak fè kounya yo panse se zo a yo ye. Gen yon moun ki di pa pase m, se youn nan bagay ki ka fè m pa sipòte Fed ankò, li twò nayif, fòk li tande larezon kap bon pou li. Tonnè krizòt, ou wè mwen menm, m pa gen anpil laj se vre, men m son moun ki tèlman gen karaktè, m son moun tou, Depi m di w wi se wi, non se non. Aprè sa w te mèt te konnen w pral vin flote lajan nan figi m, woy no. No, paske karaktè pa m nan mwen m pap kite moun pa mache sou li. Dinite pa m nan m pap kite, respè pa m nan fòk ou ka ban mwen l. Menm jan m te lonje men ba ou a, lè m t ap lonje l ba ou a, ou te prèske fè, ou te prèske met ajenou nan pye m, ou t ap niche pye m, kounye a w fin jwenn popilarite a w ale. So, toujou sonje premye moun ki te ouvri pòt la pou ou a, tande. Nan lavi wa pa janm engra. Gen yon moun ki di konsa, m ap toujou di sa anba tout pòs, 90 pousan moun kit medya ou menm ki nan team FF, m pa kwè nan youn. Anpil trèt, vyou ak lajan y ap defann. Doudoun sanble ki miyò ladan yo. Se pa manti guys. Tout moun sa yo vrèman vre. Kounya, sitou kounya, moun sa yo gen yon seri son tout tan son prank, on prank, on prank, maten, midi e swa son prank. Olye pou yo ta fè yon ti feyton 5 a 10 epizòd lage sou chanèl yo, se yon pakèt salopri prank y ap fè. Kòm yo jwenn epav ki pou gade prank yo, mwen kote w wè m ye la mwen menm, se sou 3 moun mwen fokis sou entènèt lan. Maestro Kerwill, François Fednaelle avèk staff Wilmix Prod. La wè sa, yo la son seri prank, son seri prank, fè makak, vire tounen anmède sante moun. Nan ti grenn view ap chèche avèk lajan epi w pran, ou tande yo pran pòz, oh team Fednaelle, mwen lage yon ti tèt prank, al enjoy. Poukisa w menm ou pa kreye team pa w? Poukisa se sou team pa l la n ap pase pou n pran view, pou n fè lajan? Epi aprè sa demen si Dye vle li pa bon pou nou. Gen lòt moun ki di, mwen sèl sa m ka di poukisa Bondye te bay Fed kè sa franchman tifi sa twòp li pa gen chans avèk engra sa yo, ti bèf san memwa sa yo. Antouka guys se konsa bagay yo ye sou entènèt yo, ba yo vrèman anpil, Fednaelle li menm, ke Fednaelle pran karaktè li o serye, ke l met yon karaktè dam nan li menm, ok? Paske ou pa timoun piti, ou pa sipoze kite moun ap jwe w konsa. Gen yon moun ki di monchè, ah, moun sa antre nan manman e ti nèg la byen rantre, guys, so, nou konnen m pa renmen li betiz sou chanèl la, m pa vle videyo a gentan twò long tou, so, Ou menm ki gen yon mesaj pou Fednaelle, m panse ou ka lage l anba chanèl la. Lage l pou li paske dèfwa lè Fednaelle rete vrèman vre, li twò nayiv, li twò nayiv guys, ok. Fòk nou kapab di l. Ou renmen ede moun se vre, men dèfwa lè yon moun parèt li mande w èd, fò w kapab manke pou di l non, ou pa kapab. Ou pa kapab. Paske si w di moun nan non, moun nan pa ka kont ou pou sa. Paske se ou k goumen pou mete tèt ou kote ou ye ansanm avèk fanatik ou. So guys, m pap rive pi lwen nan videyo a. Si w te rive jiske la m ap di w mèsi. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao!